Mwen salye tout moun e mwen di w byenvini sou chanèl Konsèy Sante ak MJ. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou fè ti koze avèk ou sou sa ki gen pou wè ak sante w, sante pa l, sante pa nou, tout an jeneral. So, si se premye fwa ou vini sou chanèl la, nou di w byenvini. Si ou te abòne deja, nou mande w tanpri ba nou yon dwèt gwo pous e nou remèsye w enfiniman pou sa. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa pou nou. Abòne sou chanèl la, pataje chanèl la ak tout moun ou konnen epi peze ti klòch la pou jwenn notifikasyon chak fwa ke nou mete yon videyo deyò, ki se chak semèn. Mèsi anpil tout moun. So jodi a nou pral fè yon ti koze sou sa k rele ADHD pou konnen èske pitit ou a se pwoblèm sa l genyen oubyen èske se yon lòt pwoblèm. Tande byen, chanèl sa pa fè dyagnostik pou okenn moun, men sèlman nou di w siy yo yon fason ou ka al tcheke doktè w, paske si ou ta wè 2, 3, 4, 5 nan lis sa nou pral di w yo, then ou pral tcheke doktè a pitit ou pou konnen èske pitit ou a li genyen pwoblèm sa. Le pli souvan timoun ki hyper konsa, ki ipè, se timoun sa yo, yo pa ka fokis, ou konprann, e yo gen pwoblèm pou yo rete an pè oubyen an silans, tankou timoun sa w ap wè timoun nan rive legliz li pa ka chita an plas, ou konprann, paske atansyon l pa ka kenbe pou lontan, tankou sèvis nou yo dire 2, 3 zèdtan, li pa ka kenbe pou tout tan sa san ke pou l pa ta ap move, pou l pa ta fè yon bagay, ou konprann? So, anpil fwa nou pran timoun nan, nou pichkennen yo, trust me, guilty, nou pichkennen yo, nou bat yo, pou bagay sa yo, but tandiske se pa fòt yo, se yon ti pwoblèm ke yo genyen, men nou menm nou pa konnen, so nou panse se yon lòt bagay. Timoun sa yo gen pwoblèm pou fonksyone lekòl, yo gen pwoblèm pou fonksyone lakay, legliz, tout kote se yon pwoblèm pou yo. Anpil fwa timoun sa yo w ap gade yo, wè timoun nan li pèdi, w ap mande sa k ap pase. Timoun nan li nan yon lòt mond. Se sa k fè nou oblije pran ti tan pou nou adrese pitit nou lè nou wè l yon jan ke li pa t konn ye avan. Anpil fwa tou, timoun sa yo se timoun ki pèdi bagay, tankou timoun nan l al lekòl a yon valiz oubyen lunch box li, se pa yon bagay ki fèt yon fwa, de fwa, men li just vin lakay li, sa pa janm monte nan tèt li ke l te gen lunch box ke l t al avè l, ke l bezwen tounen lakay li avè l. So timoun sa yo bliye souvan sa yo te gen nan men yo, kote yo te mete l, tout jan de bagay sa yo. So se sa k fè ou oblije swiv pitit ou pou wè ki sa k ap pase nan vi pitit ou. Èske li te konsa deja? Èske sa se yon bagay nouvo? Kisa m dwe fè pou take care jan de pwoblèm sa yo? W ap wè timoun sa yo, kòm mwen di w deja, yo pa ka fokis. Timoun sa rive lekòl, se tout jounen pwofesè ap rele w, li rele w jodi, li rele w demen, li rele w 5 jou nan semèn nan pou fè w konnen kòman pitit ou a l ap misbehave, paske timoun nan pa ka fonksyone menm jan avèk tout lòt timoun ki pa gen pwoblèm sa k rele ADHD. Lòt bagay ou ka swiv tou, ou ka wè timoun nan fè yon seri de ti erè trè fasil, kòmsi, pa egzanp, timoun nan te ka la, li pran manje a, l al manje nan chanm ni, li kite bòl la nan chanm ni, tandiske ou toujou di l pou l pa manje nan chanm ni, ou konprann sa m di w, kòmsi kèk ti erè, ou konprann, li gen dwa met bagay nan pye l, li pa menm tache l, oubyen li kounye a l vin tonbe, and you like, kòman w fè mete tenis nan pye w epi w pa mare lasèt la ladan l? So, sa yo se ti erè trè fasil yo ye, men timoun nan pa wè l konsa. So, w ap wè timoun nan tou, li pran yon seri de risk nan yon seri de bagay ke l pa t, yon timoun ki nòmal pa t ap pran, men li menm akoz de pwoblèm ADHD a l genyen an, li pa ka panse nan menm liy avèk lòt timoun sa yo, ou konprann? So, sa vin fè li pran yon seri de risk ke l pa ta dwe pran. Se just se konsa timoun sa yo ye, ou konprann? So, ou menm lè w wè yo, ou menm ou pral di, e, e pa konsa bagay la dwe ye non, paske ti Jocelyn pa konsa, ti Jean pa ka aji konsa. W ap wè timoun sa yo tou, yo gen difikilte pou yo viv ansanm avèk lòt moun, pa egzanp, se sa k fè yo gen anpil pwoblèm nan lekòl, se sa k fè timoun nan, si l ta nan yon klas nan legliz, w ap wè l gen pwoblèm ladan l, menm nan kay la tou, si l ta gen lòt ti frè, ti sè, w ap wè li toujou gen pwoblèm avèk moun sa yo, yo nan goumen, yo nan pale anpil toutan, paske timoun nan pa kapab. kenbe fokis li oubyen li pa ka, li pa panse menm jan avèk lòt moun, lòt timoun yo. So, tout bagay sa yo se bagay pou nou tcheke sou yo. Paske afè pou timoun nan pa ka get along avèk timoun ki nan kay la, depi l pa ka wè l pa ka viv byen avèk timoun ki nan kay la, ou deja konnen se menm pwoblèm nan ke l pral genyen lè l rive nan lekòl oubyen yon lòt kote, paske se jan de moun sa yo ki pa trete depi yo piti, kounye a lè yo vin gran, moun nan rete menm jan paske l pa janm pran medikaman. Mezanmi, pa gen maladi ke w bezwen wont, ke w bezwen jennen pou li, paske anpil granmoun tou nan gen menm pwoblèm sa yo, yo grandi avè l depi yo piti, yo pa nan medikaman, sa fè yo aji menm jan, paske tout sa m ap di w yo la, se menm pwoblèm nan granmoun yo genyen tou, ou konprann? So, nou bezwen kenbe je nou sou sa. W ap wè timoun sa yo, yo gen tout sòt de emosyon lakay yo. Pafwa timoun nan ka rete san ke ou pa fè l anyen, l pa gen anyen, ou wè l tonbe kriye. Se yon bagay ki ka fè w sezi, ki ka fè w pran tan pou mande, bon, m pa kale l, ou konprann, li pa t gen kont a pèsòn, kòman l fè kriye kounye a la, poukisa, sa k pase? W ap wè, e se jan de pwoblèm sa yo, se sa k fè yo ba yo yon seri de medikaman ki ka ede yo kontwole bagay sa yo. Konsa tou, timoun nan ka rete konsa tou, wè l fache, li fache si tèlman l kriye. So, l ka kriye paske li tris oubyen li fache, ou konprann sa m di w la? So, out of nowhere, timoun nan pran fè bagay sa yo, ou deja wè sa se yon pwoblèm. So, pafwa gen timoun ki gen bagay sa, se paske li gen yon chokman ke li te pran nan brain li, nan sèvèl li, ki ka fè sa, oubyen tou pafwa pandan manman l ansent, li te ekspoze avèk yon seri de bagay ki ka toksik, ki ka aji sou timoun nan pandan li nan vant li, epi kounye a timoun nan tou fèt avèk jan de bagay sa yo. Youn nan bagay ki aji sou timoun yo anpil, anpil lè manman yo ansent e yo ta pran, tankou si manman an pandan w ansent ou pran alkòl oubyen ou pran tabak, pandan ou ansent la, sa ka fè timoun nan vin fèt konsa tou. Gen moun ki fè timoun nan prematire, gen moun ki fè timoun nan li pa peze anpil. Tout jan de bagay sa yo aji sou timoun nan ki ka fè demen si Dye ve ou wè timoun nan vini gen pwoblèm sa k rele ADHD a. So, timoun sa yo se timoun ki nenpòt bagay li stimile yo. So, ou oblije pran prekosyon, sa w ba yo manje, sa w ba yo bwè, kòman w pale avèk yo, ou konprann sa m di w, pou yo pa vin pi mal ke jan yo ta dwe ye. Alò, kounye a, li pa tankou lontan, gen anpil medikaman pou moun ki fè ADHD, gen medikaman doktè ka preskri, se pa bagay ou ka jwenn sou counter, men se bagay doktè ka preskri pou timoun nan, yon fason pou timoun nan ka viv yon vi ki mye, yon timoun nan ka chita lekòl, li ka kalme l, ou konprann, paske lòt bagay la fè l anksyete, li fè l hyper, li fè l, anfen, li pa gen kote pou l mete kò l. Men, si timoun nan nan medikaman, li ka fè l viv yon lòt vi ki pa menm. So, m ankouraje nou pou nou tcheke timoun yo, tcheke fason yo ap aji, tcheke yon seri de bagay ki ap fè. Èske se toutan yo fè l? Èske se yon bagay ki fèt jodi a, ou pa janm wè yo fè l ankò? Oubyen swiv timoun yo pou wè kòman y ap fonksyone, sa ka fè w detèmine èske pitit ou a genyen sa k rele ADHD lakay li ou pa. So, pa bliye abòne sou chanèl la, fè sa pou nou silvouplè, epi ba nou yon dwèt gwo pous, tanpri pataje chanèl la tou ak lòt moun. So, pou nou antre nan zafè sa ki ap pase kounye la, so, strain COVID-19 ki soti an Afrik la, li reyèlman danjere, reyèlman, reyèlman danjere, li tiye moun pi vit. So, mezanmi m yo, nou p ap fè neglijans, ou konnen m toujou di nou sa chak semèn. M ap kontinye di nou sa paske m ta renmen ke nou pa fè neglijans a anyen, men nou kontinye pran tout prekosyon yo, menm jan nou te kòmanse pran avan, pa fè neglijans, paske maladi sa, li pa gen moun, nou sot pèdi yon ti pitit ki gen 19 an nan maladi COVID la. So, sa vle di kèlkeswa laj moun nan genyen an, maladi sa pa jwe. Tanpri, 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 fè tout prekosyon ke ou ka pran pou ede tèt ou, pou kapab rete an trè bòn sante, tanpri pran yo pou nou paske nou bezwen pou la. Ok? Nou pa bezwen anyen rive w e nou ta renmen pou rete an plèn sante. So, pa bliye moun mwen yo, abòne sou chanèl la, pataje l, ba nou yon dwèt gwo pous e nou apresye sa anpil. Nou di w yon gwo gwo mèsi dèske ou t ap swiv chanèl Konsèy Sante ak MJ. M swete w tounen ankò lòt semèn pou yon videyo parèy e m swete ke Bondye beni w avèk tout fanmi w. Mèsi tout moun, a la pwochèn.